Men zen an! Men zen an! Directeur départemental du RDNP. Saluons d'abord la presse parlée, écrite et télévisée. Ensuite, nous profitons de cette occasion pour porter notre solidarité à l'égard du secrétaire général du RDNP, en l'occurrence, M. Éric Jean-Baptiste, qui mène actuellement une bataille inconditionnelle contre la corruption généralisée et l'impunité dans le pays. Nous saisissons ce moment difficile que connaît le pays pour dire que le RDNP n'est pas opposé à la société haïtienne qui réclame d'une part la démission du président de la République et d'autre part la demande du procès Petro-Caribe. Cependant, le RDNP cherche un procès équilibré, en toute indépendance et en toute loyauté, dixit le secrétaire général du RDNP. De plus, le RDNP n'est pas anti-peuple, men vòlè, tiye, brile, afè moun, nou pa nan sa, paske se moun ki sanble ak nou n ap fè sa, pandan n ap retire travay nan men frè n ak sè n ki gen menm revandikasyon ak nou. Nou wè anpil moun vle lage diskredi sou do RDNP an jeneral e sou do Eric Jean Baptiste an patikilye, aprè 40 an ke pati sa genyen. N ap di yo ke Eric bay plis pase 1500 moun djòb nan biznis atravè le peyi ke li kreye, ke y ap brile aktyèlman. Li bay anpil moun bous etid. Li konstwi plas rezistans Pò Sali pou pèp la. Li te gen entansyon konstwi Fakilte de dwa Jakmèl la. Se tè li poko jwenn ki fè sa poko fèt. Èske nou ka di Eric Jean Baptiste pa renmen pèp? RDNP di ke ni gwo pwason ni ti pwason, yo tout dwe anba kòd. Paske lajan Petro Caribe a, se te lajan pou te fè devlopman. RDNP vle lajistis fonksyone avèk les yeux bandés pou tout moun pran kòd, kèlkeswa nan sektè w te apateni. Pa bliye ke RDNP se kay pèp la ki rasanble tout pitit peyi a, kèlkeswa kote yo twouve sou planèt tè a. Nou mande tout lòt depatman an pote kole. Ann met men ansanm ansanm pou n ka pran desten nou an men jiska la viktwa final. Se te direktè depatmantal Nò di RDNP. Mèsi. Félix.